Kyèt mesye! An lavi menm. Tèlman ap pike m pa wè sa m ta fè non mesye. Pa gen okenn moun pou ki ta pase la menm chita pa bon mwen kanpe pa bon mwen m pa sa m ta fè menm. Kyèt! Pa gen okenn moun ki bon pou ki ta pase nan lè la menm pou ta ban m yon 50 goud pou m manje. Tèlman m grangou mesye. Waw! Ah monchè. Yon frè k ap vini. Oh, zanmi pa m. Eskize frè m. Bonswa. M ap resevwa, m ap pale avèk yon moun la talè m a rele w menm. Eskize patnè pa m. Kòman w ye frè m? Eskize m baz, depi maten menm gon grangou k ap tiye m la baz men. Depi maten m ap di w la frè. M gon grangou k ap tèlman pike m fò la menn, m pa gen anyen m ka manje menn. Si w ta ka fè m kado 25 goud m achte yon ti pen a yon ti sik m fè yon dlo sikre menn. T ap itil m anpil frè m. Men depi lòt jou m ap pase nan zòn nan la m wè w chita la menn, ou pa travay, pa gen travay menm patnè la, kounya jèn kounya pa gen travay pou yo frè m, yo pa gen travay frè m, nou pa ka travay. Si nou jwenn travay, si w jwenn yon djòb la ban mwen kounya m pral fè l frè m, wè sa m di w lan m grangou wi frè, wè wè ou gade byen, wè wè frè m, sa plat wi frè m. Nèg Pòtoprens se konsa nou ye, se konsa nou ye chita la nan lari mande moun 50 goud men yo gon ti bagay la men m ap jere w. Mèsi anpil baz mwen. Yo kenbe sa nan men w. Mèsi anpil patnè m. Mèsi anpil papa m. Jezi beni w patnè m. Gen bon moun wi. Wè ta ale. Sa bon wi. Ayayay. M ap gen bagay. Nan sa m pral fè la kounya m ap fè yon ti chita kèt. M prale di non. Bon m fè yon chita tou. M ap jwenn yon lòt moun pase kanmenm. Tank mwen jwenn plis l ap pi bon pou mwen. Aye metye a m ap bat mwen masi m ajoute nan lespri m. Kèt. Bon, kounya la, e misye ban m yon ti kòb, e m pral si m jwenn yon lòt kolòn la pou ban m yon ti kòb ankò. Jan bagay la ye la, m pa ka pa jwenn kòb. Kyèt, mesye! Wè metye mande sa, m anvi kite l wi. Non, m p ap kite l. Si m kite metye mande a, m p ap ka fè kòb pou m ta fè a. E bon, m gen lekòl pou m peye mon, m gen travay pou m travay menn, m pa ka janm travay, m pa ka fè anyen. Bon, imajine w byen, ou rete w yon peyi konsa menm anyen ou pa ka fè. Se pa mande pou mande, kisa pou w fè? Ou pa ka jwenn travay. Ou tande Pòtoprens lan se moun k ap tiye moun. Oh shit, gade yon nèg k ap vin ankò. Yo, kolòn. Sa gen la frè? Eskize, patnè pa m. Depi m maten m chita la patnè m, m ap chache yon grenn moun pou ki pase fè m kado 25 goud pa ka. Yon grangou k ap tiye m bòs mwen. Bòs mwen, si m te gen m t ap ba ou bòs mwen. Yon grangou k ap tiye m konsa kolòn. M pa genyen frè m. Silvouplè frè m, silvouplè. Dakò, mèsi oh Jezi. Woy! Lafi di chet pran lè nou ye. Trap nigga yo pa ka goumen. Efè mwen ye a se rèv ou l ye. Fè bon job pou monte pi wo. Fanm yo poste dèyè biwo. Trap kreyòl mwen monte nivo. Ki di chet monte nivo. Bla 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 pale anpil. Kounya se nou k ap domine.